La droite de l'Éternel est élevée, la droite de l'Éternel manifeste sa puissance. La droite de l'Éternel est élevée, la droite de l'Éternel manifeste sa puissance. Je ne mourrai pas, je vivrai, et je raconterai les œuvres de l'Éternel. Je ne mourrai pas, je vivrai, et je raconterai les œuvres de l'Éternel. La droite de l'Éternel est élevée, la droite de l'Éternel manifeste sa puissance. Qui est ce roi de gloire? C'est l'Éternel des armées, l'Éternel fort et puissant, puissant dans les combats. La droite de l'Éternel est élevée, la droite de l'Éternel manifeste sa puissance. Dieu fort et grand, l'Éternel des armées. Maten an, nou santi nou kontan, nou rejwi, Seyè, pou nou kapab koube nou byen ba, Seyè Dye, pou favè ou, pou gras ou, pou amou ou, mizèrikòd ou, pou sa w ye nan lavi nou e pou sa w ap kontinye ye, pou sa w fè nan lavi nou e pou sa w ap kontinye fè, chè Seyè Dye Toupisan. Ou fidèl nan lavi nou, ou reyèl, Seyè, pa gen tankou w, Jewova, pa gen tankou w, Letènèl dèzame, pa gen tankou w, le Lion de la tribu de Juda. Maten an, Seyè, nou koube nou byen ba pou nou ka salye prezans ou nan lavi nou, chè Seyè Dye. Nou salye prezans ou nan lavi nou e nan lavi chak zanmi maten an. Zanmi YouTube nou yo, zanmi WhatsApp nou yo, zanmi Messenger, zanmi Facebook yo, nou salye prezans Sentespri trè fò nan lavi nou maten an. Ke Bondye beni nou, ke Bondye kache nou, ke Bondye pran swen nou, ke Bondye restore lavi nou maten an. Ke Bondye pase ansanm avèk nou, ke Bondye fè entèvansyon l nan lavi nou maten an. Kote ke vrèman nou te kouche anba somèy lamò, e maten an Jewova Jire fè nou leve maten an byen vivan. Se yon gras, se yon favè ke Bondye li menm li fè nou maten an. E n ap mande ou dispoze kè ou, e kote ke nou pral antre nan lapriyè, di yon bagay nan lavi ou nan moman sa, di yon bagay nan kè ou kote ou ye a, pale avèk Bondye, pran yon ti tan pou kapab pale avèk Bondye nan moman sa. N ap pwofite pou nou salye, e pou nou salye sè Mirose, pou nou salye sè Louisny Modestine, ke Bondye beni nou maten an, sè Michel-Ange Bell, ke Bondye touche ou, ke Bondye pran swen ou maten an. Mwen salye sè Loudachka, sè Loudachka Belia, ke Bondye beni ou. Nou salye sè Rose Andrea maten an. Ke Bondye beni ou, ke Bondye pase ansanm avèk ou maten an. Ke Lespri Bondye manifeste nan ou menm maten an. E nou salye la fami Belia, la fami Leonville, la fami Etienne, ke Bondye beni nou. La fami Orville, ke Bondye pase ansanm avèk nou maten an. Ke Bondye restore nou, ke Bondye reanime lespri li nan lavi nou maten an. Ke Bondye ogmante lwil nan lanp nou maten an. Mwen salye la fami Augustin, mwen salye la fami Odalbert, mwen salye la fami Saintil maten an. Yon gwo kout chapo pou nou maten an. Ke Bondye pase ansanm avèk nou. Ke Lespri Bondye manifeste nan lavi nou maten an. Ke Bondye restore nou. Ke Bondye kache nou. Ke Bondye pran swen nou maten an. Mwen salye la fami Gervide, la fami Charilè, ke Bondye beni nou. La fami Senfa, ke Bondye beni ou, ke Bondye pase ansanm avèk ou maten an. Ke Bondye reanime lespri nou. Ke Bondye ogmante lwil nan lanp nou maten an. E ke Bondye fè nou mache de viktwa an viktwa nan maten an. Mwen salye frè Leonel Valet, mwen salye e la famiy Delouche, e sè Madianica Delouche, mwen salye la famiy Saint-Fleur, espesyalman sè Daphné e Saint-Fleur, sè Lovely Saint-Fleur, ke Bondye beni nou maten an, ke Bondye pase ansanm avèk nou. Mwen salye frè Elize François, mwen salye e frè Lormeus, e Bondye beniw, yon gwo kout chapo pou nou maten an, sè Gilbert, sè Jocelyn, ke Bondye pase ansanm avèk nou maten an, ke. Ke Bondye reanime lespri nou maten an. Mwen salye sè Mimoz. Mwen salye w. Ke Bondye beni w. Ke Bondye pase ansanm avèk nou maten an. Mwen salye sè Jirinia, sè Chnedine, e ke Bondye beni nou. Sè Liliana, ke Bondye beni w, ke Bondye pase ansanm avèk nou. Sè Anita Noël, sè Anita Destinor, e ke Bondye beni w, sè Guylaine Noël, sè Guylaine Cherizier, e nou salye sè Rosemène Floradine, ke Bondye beni w. La famille Engrand, la famille Leblanc, ke Bondye beni nou maten an. Ke Bondye pase ansanm avèk nou maten an. Ke Bondye reanime lespri nou maten an. Ke Bondye ogmante lwil nan lanp nou maten an. Yo, nou salye chak zanmi ki konpoze gwoup Devwe pou Kris maten an, espesyalman sè Sidwane. Ke Bondye beni w, ke Bondye kache w, ke Bondye pran swen w, ke l pran swen mari w, ke Bondye kache w, ke l kache mari w kote l ye a, ke l kouvri l anba pouvwa Sentespri li, ke l fè entèvansyon nan dosye yo maten an. Mwen salye sè Christella, ke Bondye beni w, ke Bondye pase ansanm avèk nou maten an. Yon gwo salitasyon pou nou menm maten an. Nan moman sa, kote ke nou pral lamante devan Bondye, n ap mande w dispoze kè w, pran yon ti tan pou kapab pale avèk Bondye maten an. Nou salye sè Merlinda, ke Bondye beni w, e ke Bondye touche w, sè Ludmika, e sè Chafni, sè Charline, ke Bondye beni nou maten an, ke Bondye reanime lespri nou nan moman sa, ke l pran pozisyon pou nou, ke l pran pozisyon pou nou, ke l pran lezam pou l kanpe pou nou maten an. E n ap mande w, dispoze kè w maten an. Chak zanmi ki konpoze gwoup Maison de Refuge, e ke Bondye pase ansanm avèk nou maten an. Ke Bondye manyen dosye nou yo. Ke Bondye reanime lespri nou. Ke l fè entèvansyon l nan lavi nou maten an. E nou deklare maten an, kèlkeswa zanmi ki te pèdi fòs maten an, se pou yo reprann fòs yo. Kèlkeswa zanmi ki te pèdi kad de priyè yo maten an, se pou yo reprann fòs yo dans le nom précieux de Jésus-Christ ki gen tout pouvwa. Kote ke nou pral leve vwa nou, se nan Sòm 121, vèsè 1 et 2. Je lève mes yeux vers les montagnes, d'où me viendra le secours? Le secours me vient de l'Éternel qui a fait les cieux et la terre. Dieu Tout-Puissant, l'Éternel des armées, adorab Papa nou ki nan syèl yo. Nou beni non w, Seyè, nou glorifye non w pou sa ou ye, pou sa ou fè nan lavi nou, e pou sa w ap kontinye fè, chè Seyè Dye. Mèsi, Jewova Jire. Mèsi, Dye Rafa. Mèsi, Letènèl. Mèsi, paske, Seyè Dye, vrèman, nou te kouche anba somèy lanmò, e maten an, byen vivan, Seyè, ou fè nou gras pou nou kapab leve. Ou fè nou gras, Seyè Dye, pou nou kapab resisite, Seyè, paske gen anpil moun, dòmi te pote yo ale, yo pa reyisi ankò. Gen anpil moun ki leve maten an, y ap soufri avèk yon maladi. Gen anpil moun maten an ki leve avèk yon pwoblèm diferan. Men nou menm, chè Seyè Dye, ou pwoteje nou, ou fè nou kouche anba somèy lanmò, ou pa kite nou rete nèt ale, ou fè nou resisite byen vivan. Le Seyè Dye, se pa pi bon nou pi bon pase yo, se pa pi meyè nou pi meyè pase yo, se pa pi konfyans nou fè w, Seyè, men se paske, Seyè Dye, se yon gras anplis, Letènèl dèzame, ke ou fè nou, Seyè, ou fè nou kouche anba somèy lanmò, e maten an byen vivan, ou byen vivan, Seyè, ou fè nou leve, ou fè nou viv, Seyè Dye. Nou pa ka rete endiferan pou n pa fè lwanj ou, Seyè Dye, paske ou fidèl nan lavi nou, paske ou reyèl nan lavi nou, chè Seyè Dye. Nou pa ka pa fè lwanj ou, Jewova Jire. O, maten an, Seyè, mwen remete lavi mwen devan ou, chè Seyè Dye. Mwen remete lavi m nan men w. Si ke ou pa t kite lanmò frape pòt lakay mwen, ou pa t kite maladi frape pòt lakay mwen, ou pa t kite okenn pwoblèm, difikilte frape pòt lakay mwen, maten an, Seyè, mwen pa ka rete endiferan pou m pa fè lwanj ou, Seyè Dye. Mwen pa ka rete endiferan pou m pa ba w glwa, lonè, lwanj ke ou menm sèl ou merite, Jewova Jire. Papa, maten an, Seyè, nou mande w, Seyè Dye, kèlkeswa sa nou te fè diran semèn nan ki te kapab mete nou nan yon pozisyon, Seyè, pou n pa akò ansanm avè w, Seyè Dye. N ap mande w tanpri, Jewova, ke w va efase yo, Seyè Dye Toupisan, e ou va kenbe nou nan prezans ou, Seyè. Maten an, n ap mande w tanpri, ede n grandi nan lanmou, Seyè. Ede n grandi, Seyè Dye, nan prezans ou, Seyè. Pa kite, Seyè Dye, se plezi monn sa a k ap dirije lavi nou. Pa kite se plezi monn sa a k ap dirije lespri nou. Pa kite se plezi monn sa a, Seyè Dye, k ap fè wout ansanm avèk nou, Seyè, ki pral lage nou kote l pa t dwe lage nou, Seyè. Nan men w nou remete tout lespri nou. Nan men w nou remete tout kò nou. Nan men w nou remete nanm nou, chè Seyè. Ke w va fè sa ou vle, Seyè Dye, nan lavi nou, Seyè. N ap mande w tanpri, Seyè Dye, kenbe chak zanmi nou yo, zanmi YouTube yo, Seyè, zanmi Facebook yo, Seyè Dye Toupisan. Maten an, Letènèl dèzame, nou pa konnen konbyen nan yo k ap soufri, Seyè Dye, avèk yon maladi, Seyè, konbyen nan yo, Seyè Dye, ki ap sibi yon pwoblèm, Seyè, ki ap travèse yon difikilte. Men, Seyè Dye, maten an, Letènèl dèzame, n ap mande w tanpri, Jewova, ke ou va pase wè yo, ou va vizite yo, Seyè, ou va fè yon travay pou yo, Seyè, fè yon travay pou yo, Letènèl dèzame, maten an, Letènèl, n ap mande w tanpri, Seyè, pase vizite gwoup Maison de Refuge, Letènèl dèzame, n ap mande w tanpri, ke ou va fè entèvansyon, Seyè, nan lavi yo, Seyè, ou va fè entèvansyon, Seyè Dye, nan lavi yo, Seyè Dye, paske ou se Bondye, se ou menm y ap rele, Jewova, se ou menm y ap rele, yo pa gen pèsòn ankò. N ap mande w tanpri, Jewova Jire, antre nan dosye yo, Seyè, antre lakay yo, Seyè, antre nan mezon yo, Seyè, kote yo abite, fè entèvansyon, Jewova Jire, pa fè kòmsi, Seyè, ou pa tande yo, pa fè kòmsi, Seyè, ou pa tande yo, pa fè kòmsi w ap dòmi, Seyè, pa gade sou sa yo fè, Seyè, pa gade sou peche yo, pa gade sou sa yo fè, Seyè, ki pa mache nan volonte w, men ou va kanpe pou yo, Seyè, ou va leve yo, Seyè Dye, paske mechan kanpe pou fini avèk yo, Seyè, mechan kanpe pou detwi yo, mechan kanpe, Seyè Dye, pou devye yo, Seyè Dye, ansanm avèk nou, Seyè, men m ap mande w maten an, Seyè, pa gen pouvwa ki ka kanpe, pa gen fòs ki ka kanpe devan pisans ou, pa gen fòs ki ka kanpe devan pouvwa ou, pa gen fòs ki ka kanpe devan otorite ou, chè Seyè. Lè w pale, letènite anvayi. Lè w pale, letènite anvayi. Lè w di wi, pèsòn pa ka di non. Maten an, Seyè Dye, nou remete dosye nou yo devan w maten an, Letènèl. N ap mande w tanpri ke w va kanpe pou nou, Seyè. Ou va fè entèvansyon nan lavi nou, Letènèl dèzame. Maten an, Seyè, nou leve sè Christela, chè Seyè Dye, ou ki pa an sante, Seyè, nan moman la, Seyè Dye, kote ke vrèman li pèsekite, Seyè Dye, pa rapò avèk fanmiy lan, Seyè, pa rapò nan fanmiy lan, Papa, n ap mande w tanpri, Jewova Jire, maten an, Seyè Dye, ke w va ale nan mezon lakay li, Seyè, ou va al mete barikad, ou va ale, Seyè Dye, nan mezon lakay li, ou va mete barikad pou kèlkeswa bagay ki ta vle vin fè atak ansanm avèk li, chè Seyè Dye, ou va mete baraj, ou va kouvri l anba pouvwa Sentespri ou, yon sèvant, Seyè Dye, ki devwe pou sèvi w, yon sèvant, Seyè, ki dakò pou sèvi w, yon sèvant, Seyè, ki dakò pou l imilye w nan, pou l imilye l nan pye w, Seyè. N ap mande w tanpri, maten an, Jewova, ou va pase vizite l, vizite fanmi li, Seyè. N ap mande w tanpri, kenbe l an kaptivite, pa kite l sou kont li, Seyè, pa kite l pou kont li non, Jewova, pa kite l pou kont li, pran swen li, Seyè, pran swen fanmi li, pran swen li, Seyè, pran swen pitit li, Seyè Dye. Maten an, n ap mande w tanpri, Seyè Dye, kèlkeswa sa k te kapab fèt, kèlkeswa alyans, Seyè Dye, ki te kapab siyen sou lavi li, chè Seyè, n ap mande w maten an, Seyè, ke w va libere li, Seyè, kèlkeswa alyans, Seyè, ki te kapab siyen sou lavi sèvant lan, Seyè, ki se sè Christela, Seyè, n ap mande w tanpri, Seyè, al defèt yo, Jewova, al defèt yo, Seyè, kèlkeswa kontra ki te kapab pran sou lavi sèvant lan, Seyè, n ap mande w tanpri, Seyè, al defèt yo, Seyè, e kote ke vrèman se yon fanmi, Seyè Dye, ki an danje pa rapò avèk vye espri, Seyè, n ap mande w tanpri, Jewova, fè entèvansyon w nan yo, fè yo konnen, Seyè, se ou menm ki Bondye, o Seyè Dye, maten an, Jewova Jire, mwen leve frè Ilfrid, Seyè Dye, ki pa an sante nan kò li, Seyè Dye. Papa, m ap mande w tanpri, Seyè, ou va ale, Seyè Dye, ou va al touche li, Seyè, kote l kouche a, Seyè, ou va al touche li, Seyè, kote ke, Seyè Dye, li dakò pou l livre l ba ou, li dakò, Seyè, pou l mache ansanm avè w, li dakò, Seyè, pou l swiv ou. O, alelouya! Li dakò, Seyè, pou l imilye nan pye w. Li dakò, Senyè Dye, pou l lage l ba ou. Li dakò, Seyè, pou l livre l ba ou. Li dakò, Seyè, pou l swiv ou. Li dakò, Seyè, pou l mache avè w. Li dakò, Seyè, pou l devni yon sòlda. Li dakò, Senyè Dye, pou l rete nan pye w. Li dakò, Seyè, pou l rete nan pye w. N ap mande w tanpri, maten an, Seyè Dye, ke ou va pase wè l, ou va vizite li, Seyè, ou va fè entèvansyon nan lavi li, Seyè Dye, fè entèvansyon, Seyè, nan lavi li, Seyè Dye. O Papa, m ap mande w, kèlkeswa, Seyè Dye, bagay ki te kapab reprezante an prezans li, Seyè, kèlkeswa sa k te kapab vini an prezans li, Seyè, kèlkeswa ranvwa yo te kapab fè sou lavi sèvitè a, Seyè, n ap mande w tanpri maten an, Letènèl dèzame, ke ou va pran pozisyon w, Seyè, ou va kanpe pou li, ou va pran pozisyon w, Seyè, nan mezon lakay li, Seyè Dye, ou va pran pozisyon w, Seyè, nan mezon lakay li, Seyè. Nou konnen, Seyè, se ou menm ki kapab ede li, chè Seyè Dye. Tanpri, Papa, n ap mande w pase, pase ansanm avèk li, pase, Seyè, ansanm avèk li, pase, Seyè, ansanm avèk li, pase, Seyè, leve li, Seyè Dye, nan figi mechan, leve li, Seyè, nan figi ènmi an, leve li, Seyè Dye, nan figi advèsè a, ki soti pou deye l, ki soti pou fini ansanm avèk li. Tanpri, Jewova, n ap mande w, pran kontwòl li, Seyè, pran kontwòl li maten an. Nou remèt devan w, Seyè Dye, Sè Rose Andrea, Letènèl dèzame, nan men w maten an, Seyè, n ap mande w tanpri ke ou va fè entèvansyon, Seyè Dye, nan lavi li, Seyè, ou va fè entèvansyon, Seyè, pou li menm, chè Seyè Dye, kèlkeswa dosye li te kapab gen anfas ou, Seyè, n ap mande w tanpri, mete men nan dosye li yo, e n ap mande w, Seyè, rann li an sante, kenbe l an sante, kenbe l an kaptivite lakay ou, Seyè, pa kite anyen monn sa boulvèse l, pa kite anyen monn sa boulvèse lespri sèvant lan, Seyè, kenbe l lakay ou, nou leve mete devan w, nou remèt nan men w, Sè Loudachka Belia, le Seyè Dye, o yon jèn fi, Seyè Dye, ki dakò ankò pou l sèvi w, wi, dakò ankò pou l rete nan pye w, Seyè, n ap mande w tanpri, kote ke, Seyè, li atake nan travay li, Seyè, li antre nan travay la, li antre nan chan, Seyè Dye, o, l ap mande w, Seyè Dye, kenbe l lakay ou, se pou lè l ap adore w, pou l santi prezans ou, se pou lè l ap adore w, Seyè Dye, pou l santi prezans ou, pou men lespri w manifeste nan lavi li, pou lespri w manifeste nan lavi l, pou lespri w manifeste nan li menm, Seyè. Tanpri, Seyè, n ap mande w, ouvri zye espirityèl li, Seyè, ouvri zye espirityèl li, fèmen je lachè li, Seyè, ouvri zye espirityèl li, e n ap mande w, Seyè, bay don disèneman, Seyè, bay don disèneman, pou l kapab rete nan prezans ou, pou l kapab disène, le Seyè Dye, pawòl ou, pou l kapab disène, Seyè, kèlkeswa sa ki te kapab rive an prezans li, Seyè, fè l gen plis konprann, bay plis talan, bay plis konesans, Seyè, e n ap mande w, pa sèlman bay talan, pa sèlman bay konesans, men ou va bay sajès, Seyè, ou va bay lanmou, Seyè, ou va bay bon konprann, Seyè, e konsa nan travay la, li va konn kòman pou l trete moun, e konsa nan travay la, li va konn kòman pou l mache avèk moun, Seyè. Tanpri, Letènèl dèzame, lavi li devan w. Maten an, Seyè, n ap mande w tanpri, fè entèvansyon nan lafami Belia, fè entèvansyon, Seyè Dye, nan lafami Belia, fè entèvansyon nan lafami Angran, fè entèvansyon nan lafami Leblanc, Seyè Dye, maten an, Papa, n ap mande w tanpri, ke ou va pale, ou va pase ansanm avèk yo, Seyè, ou va pase ansanm avèk yo, Seyè, maten an, Seyè Dye, n ap mande w tanpri, antre anba gwoup Devwe pou Kris, Letènèl dèzame, ou va fè entèvansyon nan lavi yo, Seyè, fè entèvansyon nan lavi yo, maten an, Seyè Dye, nou remèt Sè Mèlinda, Seyè, nan men w maten an, n ap mande w tanpri, ke ou va pase wè yo, ou va vizite yo, nou leve Sè Willy Major devan w maten an, Seyè Dye, n ap mande w tanpri, kenbe yo nan kay ou, Seyè, kenbe yo nan kay ou, kenbe yo lakay ou, Seyè, kenbe yo an kaptivite, pa kite yo febli, Seyè Dye Toupisan, maten an, Jewova, nou remete Sè Mirose, Seyè Dye, nan men w maten an, nou remèt nan nan men w Seyè Dye, sè Jidit Sidwàn nan men w maten an, nou remèt mari li Seyè nan men w maten an, kote li ye nan prizon an Seyè, kote yo bouche l la Letènèl dèzame, ou te fè l pou Pòl ak Silas Seyè, ou te fè l pou Pòl Seyè, kote yo te ye a, ou te fè l pou yo Seyè, n ap mande w tanpri Seyè Dye, ke ou va fè l pou li, kote ke Seyè, de sèvitè yo, yo te met tèt yo ansanm pou yo te kapab reyini Seyè, pou yo te kapab lapriyè nan prizon an Seyè Dye, men kote yo ye a Seyè, ou va fè l Seyè, menm jan Pòl te dakò pou l te ini avèk sèvitè a Seyè nan prizon an, yo ye konsa, pòt prizon an te kraze, prizon an te kraze, pou yo te soti, pou yo te kapab ale, men Seyè Dye Toupisan, ou te dakò pou te livre yo, pou te mete yo deyò, ou te dakò pou te mete yo deyò, n ap mande w tanpri, al pale pou sèvitè a, menm jan ou te ouvri prizon an Seyè, al pale pou sèvitè a, fè entèvansyon pou sèvitè a, nan moman sa Seyè Dye, nou leve sè Bèda Seyè Dye, nan men w maten an Seyè, n ap mande w tanpri, fè entèvansyon pou yo, fè entèvansyon pou yo, nou remete sè Mirose Seyè Dye, sè Michel-Ange Bell nan men w maten an, sè Louisny Monestime nan men w maten an, nou remèt sè Jocelyn Seyè nan men w maten an, n ap mande w tanpri. Ke ou va fè entèvansyon nan lavi yo Seyè, ou va fè entèvansyon nan lavi yo Seyè Dye. Papa m ap mande w, pa kite yo pou kont yo Seyè, ke ou va pase ansanm avèk yo Seyè Dye. Nan moman sa, nou remèt sè Jilbè, sè Jirana Seyè, sè Jimèn nan men w maten an, n ap mande w tanpri Letènèl dèzame, ke ou va kanpe pou yo, ou va kanpe pou yo Seyè, ou va pran swen yo Seyè Dye. Nou remèt nan men w frè Lòmeyis, frè Leonel Valin, frè Elize Franswa Seyè, frè Wendley nan men w, frè Meris nan men w, frè Jan Franswa Seyè, yo nan men w maten an. Nou remèt sè Jirina, sè Chineydin Seyè, sè Liliana nan men w, n ap mande w tanpri ke ou va pale pou yo, ou va entèsede pou yo, yo pa gen pèsòn pou yo rele aprè ou menm Seyè, yo pa gen manman, yo pa gen papa ki ka sove yo nan pwoblèm yo ye, nan difikilte yo ye, men se ou menm ke yo genyen maten an Seyè, n ap mande w tanpri ke ou va pale pou yo Seyè. Nou leve sè frè Ricardo devan w Seyè Dye nan moman sa Seyè, n ap mande w tanpri ke ou va kenbe l nan prezans ou Seyè, ou va kenbe l nan prezans ou, ke ou va pase ansanm avèk li chè Seyè Dye, n ap mande w pa kite li pou kont li Seyè, ou se Bondye nan tan pase, jodi a e pou toutan, Dye fidèl, nou adore w, ou pa janm chanje, ou pa janm echwe, fidelite w san limit, tanpri Seyè Dye, n ap mande w tanpri, aji pou yo, aji pou yo, aji pou yo, nou remèt Seyè Dye, la fami Odalbè chè Seyè Dye, nan men w maten an Seyè, fè la fami Ogisten Seyè, nan men w maten an, e nou remete mezon sa Seyè Dye. Alelouya, nan men w maten an Jewova, n ap mande w tanpri ke w va pale pou nou Seyè, ou va pale pou chak moun ki nan mezon sa Seyè, ou va entèsede pou nou Seyè, paske nou pa gen pèsòn ankò, nou pa gen moun pou n rele, nou pa gen moun pou n mande sekou, nou pa gen manman pou n mande sekou, nou pa gen papa pou n mande sekou, tanpri Jewova Jire, n ap mande w tanpri, antre nan dosye nou yo, antre nan dosye nou yo, nou remèt nan men w Sè Loudmika Seyè, nou remete nan men w Sè Chafni Seyè, nou remete nan men w Sè Chaline Seyè, nou remete nan men w Frè Rodnel Seyè, nou remete nan men w Frè Emmanuel Seyè Dye, nou remèt Seyè Dye Sè Chale Frè Chal nan men w maten an, n ap mande w tanpri Jewova, di yon mo pou yo non Seyè, pale pou yo non, antre nan dosye yo a Seyè Dye, nan moman sa Pastè Mackenson Etienne Seyè, n ap mande w tanpri kenbe l lakay ou Seyè, ba l plis konesans Seyè, ba l plis pasyans avèk pèp ou an, Pastè Talleyrand Leonville chè Seyè Dye, nan men w maten an, Jewova Jire, nou remete fanmi li antye nan men w Seyè, n ap mande w tanpri ke w va antre nan mezon lakay li Seyè, ou va pran pozisyon w Seyè Dye, ou va fè entèvansyon nan lavi li Seyè, ou va fè entèvansyon nan lavi li Seyè Dye, n ap mande w ba l plis kapasite, ba l plis kapasite Seyè Dye, pou l kapab rete nan prezans ou Seyè, e n ap mande w Seyè, ba l plis bon konprann toujou, ba l plis sajès toujou Seyè Dye, pou l kapab rete avèk pèp ou an Seyè, pou l kapab kenbe avèk pèp ou an Letènèl dèzame. Maten an, Seyè, n ap mande w tanpri, antre kote yo pa ka antre, ale kote yo pa ka ale, ale kote yo pa ka ale, Seyè, pale pou yo, Seyè. Nou remèt nan men w, Seyè, sè Katiana Vertil, sè Katiana Senflè, Seyè, nou mete nan men w, sè Lovely Senflè, n ap mande w tanpri, ke ou va pase, ou va vizite yo, ou va kanpe ansanm avèk yo, sè Anita Noël nan men w, sè Anita Destinò nan men w, le Seyè Dye, frè sè Amos, Seyè, frè Amos nan men w, n ap mande w, tanpri, Seyè, touche yo, Seyè, touche, Seyè, touche sè Jenèl, touche sè Silfiz, Seyè Dye, sè Silfiz Etyèn, n ap mande w tanpri, ke ou va pale pou yo, nou va pale pou yo, ou va kanpe pou yo, Seyè, nan moman sa, n ap mande w tanpri, fè entèvansyon w, Seyè Dye, nan dosye yo a, pa kite yo pou kont yo, Seyè Dye, maten an, Seyè, n ap mande w tanpri, pale pou nou, Seyè, kenbe nou nan prezans ou, Seyè Dye. O Papa, maten an, Seyè, nou konfye nan ou. Nou konnen se ou menm sèl ki kapab ede nou, Seyè Dye. Maten an, gen sila ki kouche sou kabann lopital k ap soufri avèk yon maladi. Yo pa gen moun pou yo rele. Yo pa gen moun pou yo mande sekou. Yo pa gen pèsòn, Seyè Dye, pou yo mande sekou. Se sèl ou menm, Seyè, ki ka sove yo. Se sèl ou menm, Seyè Dye, ki kapab retire yo nan pwoblèm ke yo ye. Se sèl ou menm, Seyè Dye, ki kapab fè tout bagay pou yo. Maten an, Seyè, nou remèt devan ou, Seyè Dye, Sè Pierre Paulor, chè Seyè Dye, ke ou va vizite yo, ou va fè entèvansyon nan lavi yo. Nou remete l devan ou, Seyè. La sè Dadi, Seyè Dye, n ap mande w tanpri, ou va touche, ou va vizite, fè entèvansyon pou yo. E sè Lizni, Seyè, nan men w nan moman sa, nou remete la fami Leblanc, frè Tèjelus Leblanc, nan men w nan moman sa, Seyè, ke w va pale pou yo, Letènèl dèzame. Papa, nou konfye nan ou, Seyè. Nou pa gen moun pou nou rele. Nou pa gen moun pou nou chèche sekou. Se lakay ou, Seyè, lè n santi nou febli, lè n santi nou atriste, se nan pye w pou nou vini. Maten an, Seyè, mwen remete dosye m yo devan w. Mwen leve yo devan w, Seyè Dye. N ap mande w tanpri, ke w va pale pou mwen, Seyè Dye. Ou va fè entèvansyon pou mwen. Nan moman sa, Seyè Dye, kenbe m nan prezans ou, Seyè. Pa kite m febli, pa kite m dekouraje, pa kite, Seyè Dye, se plezi mond sa a k ap dirije lespri m. Pa kite, Seyè Dye, se plezi mond sa a k ap gouvène m. Men, Seyè Dye, mwen remèt tout mwen menm nan ou menm, chè Seyè. Fè entèvansyon w, fè volonte w, Seyè Dye, nan lavi mwen. M ap mande w, reanime lespri mwen, ogmante lwil nan lanp mwen, Seyè. Kenbe m lakay ou an kaptivite, Seyè. E nan pye w mwen vle mouri, paske ou bon pou mwen, Seyè. Nan pye w mwen vle mouri, paske ou fidèl pou mwen. Nan pye w mwen mouri, paske ou kenbe mo w pou mwen. Nan pye w mwen vle mouri, paske, Seyè Dye, se ou menm ki tout fòs mwen, Seyè Dye. Papa, maten an, Seyè, m ap mande w tanpri, ke ou va pale, ou va pale, ou va pale, ou va pale, pale pou mwen, antre nan fanmi mwen, fè entèvansyon, Seyè Dye, antre nan fanmi nan, Seyè, ke ou va kenbe yo, ou va pase ansanm avèk yo, Seyè, ke ou va pwoteje yo, tout kote yo pase, ou va pwoteje yo, tout kote yo pase, tanpri, Seyè, n ap mande w pale, Seyè Dye, pou Francisco Obanè, pou Seyè Dye Toupisan, ke ou va pale pou li, pou Francisco Obanè, ke ou va pale pou li, Seyè, o kote ke Seyè Dye, se yon granmoun, Seyè, ki aktif lakay ou, Seyè, li pa pèdi randevou li, Seyè, li pa pèdi lye randevou a, Seyè, n ap mande w tanpri, menm jan, Seyè, li pa pèdi lye randevou a, Seyè, e konsa, Seyè Dye, ou va onksyone l pli plis toujou, ou va onksyone l, Seyè Dye Toupisan, de jou an jou, ke ou va kenbe l lakay ou, ou va desann benediksyon sou lavi li, chè Seyè Dye. Maten an, Seyè, mwen remete tout anèks mezon de refij nan men w maten an, n ap mande w tanpri, Seyè, ke ou va pale, ou va pale pou yo, ou va pale pou yo, Seyè, ou va antre, ou va fè lavaj ou, Seyè, ou va retire tout sa ki pa bon, tout vye move dezi, Seyè, ki ta vle antre andedan anèks yo pou kontamine yo, Seyè. Tout vye move dezi ki ta vle antre nan lidè yo, tout vye move dezi ki ta vle antre nan manm reskonsab yo, maten an, Senyè, n ap mande w, tanpri, Letènèl dèzame, ke ou va fè yon lavaj, ou va fè yon lavaj, ou va fè yon lavaj, ou va etire tout vye move dezi sa yo, ke ou va chase yo dèyè yo, ou va kouri dèyè yo, yo va lage tèt yo, Senyè, kote ke yo pa dwe ale, Letènèl dèzame. Tanpri, Senyè, va al lage yo kote yo dwe ale. Al lage yo, Senyè, kote yo te sòti a, e libere sèvitè ou yo, libere sèvant ou yo, Senyè Dye. N ap mande w maten an, Senyè, va ouvri lespri nou, Senyè Dye. Ouvri zye nou sou tout bagay, Senyè, ki te kapab reprezante an prezans nou. Fèmen je chanèl nou, ouvri zye espirityèl nou, Senyè, paske nou vle wè avèk zye espirityèl nou. Nou vle wè, Senyè Dye, avèk zye espirityèl mwen. Tanpri, Senyè, espesyalman mwen menm, Senyè, n ap mande w fèmen zye lachè m, Senyè, ouvri zye espirityèl mwen, Senyè Dye, pou m kapab konprann, pou m wè sa k ap pase, Senyè Dye Toupisan. Papa, m ap mande w, tanpri, Letènèl dèzame, ke w va fè entèvansyon w nan lavi m, nan lavi sè Maniga, fè entèvansyon w nan la fanmi Pierre, Senyè Dye, espesyalman frè Wilbert Pierre, li devan w maten an, n ap mande w tanpri, Letènèl dèzame, ke w va kanpe pou li, ou va pale pou li. Papa, nou konte sou ou, Senyè. E si nou priye w, nou pa priye w an kalite moun ki bon, men se kri kè nou, nou adrese devan w maten an, Senyè. N ap mande w tanpri, pa fè kòmsi ou pa tande nou, pa repouse nou, resevwa nou lakay ou kòm yon ofrann damou, resevwa nou lakay ou kòm yon bon pafen ki santi bon, Letènèl dèzame. Nou priye w, se nan non Jezi Pitit ou, ou te voye vin mouri pou te kapab ban nou lavi ki p ap janm fini an. O non de Jezi. Amèn. Mèsi Senyè. Mèsi pou favè ou. Mèsi pou gras ou. Mèsi pou mizèrikòd ou. Mèsi pou lanmou ou. Mèsi Senyè Dye paske ou pa kite nou mouri. Ou pa kite nou pou kont nou Senyè Dye. E sa fè nou pa ka rete endiferan pou nou pa fè lwanj ou, pou nou pa ta ba w glwa, lonè, lwanj ke ou menm sèl ou merite. Sòm 91. Anba zèl Bondye. Moun ki chèche pwoteksyon bò kote Bondye ki anwo nan syèl la. Moun ki rete kache anba zèl Bondye ki gen tout pouvwa, ka di Senyè a, Se ou ki tout defans mwen, se ou ki tout pwoteksyon mwen. Ou se Bondye mwen, se nan ou mwen mete tout konfyans mwen. Se li menm ki pap kite ou pran nan pèlen, ki pap kite maladi ki pou touye w tonbe sou ou. L ap kouvri w anba zèl li pou anyen pa rive w. Kote ou kache a, l ap toujou kenbe pawòl li. Se sa ki pwoteksyon ou, se sa ki defans ou. Ou pa bezwen pè bagay k ap fè moun pè lannuit, ni kè w pa bezwen kase pou malè ki ka rive w lajounen. Ou pa bezwen pè move maladi k ap tonbe sou moun nan mitan lannuit, ni epidemi k ap touye moun gwo midi. 1000 moun te mèt tonbe sou bò goch ou, 10 000 sou bò dwat ou, anyen p ap rive w. W ap rete konsa, w ap gade, w ap wè jan y ap bay mechan yo sa yo merite a. Paske ou pran Senyè a pou defans ou, paske ou pran Bondye ki anwo nan syèl la pou pwoteksyon ou, okenn malè p ap rive ou, okenn mechan p ap ka pwoche bò kote kay ou. Bondye ap pase zanj li yo lòd pou yo veye sou ou, pou yo pwoteje ou kote ou pase. Y ap pote ou nan men yo, pou ou pa kase zòtèy pye ou sou okenn wòch. W ap mache sou lyon ak sou sèpan. W ap kraze jenn ti lyon yo ak eskòpyon yo anba pye ou. Bondye di, M ap sove moun ki renmen mwen, m ap pwoteje moun ki konnen mwen. Lè l rele, m ap reponn li. Lè l nan tray, m ap la avèk li. M ap delivre l, m ap fè yo respekte l, m ap fè l viv lontan, m ap fè l wè jan y ap delivre l. Pawòl di Senyè. Ke le Senyè va beni pòsyon ekriti sa nan lavi chak zanmi, zanmi YouTube yo, zanmi Messenger, zanmi WhatsApp, zanmi Facebook yo, e zanmi ki konpoze gwoup de Vre pou Kris, zanmi Maison de Refuge. Ke sòm sa va edifye nan lavi chak moun ki konpoze gwoup sa yo. Ke se pa sèlman pou jodi a, men se pou tout tan e pou tout letènite an etènite. Amèn. Rete avèk lapè Bondye. Ke Bondye beni nou. Ke Bondye kache nou. Ke Bondye pran swen nou. Ke Bondye restore nou. Ke Bondye reyanime lwil nan lanp nou maten an. Ke l fè nou mache de viktwa an viktwa sou tout fòs fè nwa. O non de Jezi. O non de Jezi. O non de Jezi. Amèn. Mèsi Senyè. Rete avèk lapè Bondye. Ke Bondye beni nou. Mwen swete nou pase bòn joune dan le Senyè. O non de Jezi. Amèn.